Lè m bò kote w kè m fè chè de poul. N ap viv yon lanmou real kite m rete cool. M tèlman adikte yo menm rele m foul. Bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye, non pa m se Annie, jodi a ankò mwen tounen pou yon nouvo videyo. Jodi a mwen vin pale nou de Katie and Widy. Mes amours, anpil moun di ke moun sa yo kite. Tout moun ki pa konnen Katie and Widy, se couple ki gen yon chanèl sou YouTube, kote ke se yon chanèl couple, ou ka toujou al klike pou nou wè moun sa yo. Moun sa yo fè yon pakèt bagay sou chanèl yo a, yo fè prank, yon pakèt bagay mes amours. Ebyen mes amours, anpil moun di yo kite, anpil fanatik fache, anpil fanatik ap bay tèt yo pwoblèm, paske timoun si nou sonje an dènyeman yo te fè yon buzz nan kòmansman ane a, kote ke yo te fè yon videyo, yo te di yo kite deja. Mes amours, lè yo te fè videyo a, anpil goumen, anpil tire pit, kote ke tout moun fache poutèt yo di ke yo pa kite vre apre, tout moun te pran lapèn, apre sa yo te moute yon videyo, yo te fè yon videyo, yo di ke yo pa kite vrèman, se yon buzz. Sa te fè anpil fanatik vekse, anpil moun te dezabòne, ebyen jodi a timoun yo twouve yo nan menm bagay la ankò. Anpil chanèl ap pale de yo. Mes amours, avan m ba nou tout rès istwa a, pa bliye mes amours, abone a chanèl la, pataje l epi like. Pa bliye nou sou chanèl ki pi cho, ki pi top nan moman an. Pou nou kontinye mes amours, moun sa yo, yo te fè buzz la vrèman, tout moun te di yo kite, yo kite bagay, fanatik fache, ebyen jodi a timoun, tout moun rekòmanse ap repale de yo pa rapò avèk yon live Katie fè, ke Katie di mari li gen lòt fanm. Tout moun te pran afè pa yo, tout moun te panse yon lòt fason, daprè sa moun YouTube di, se moun sa yo te renmen depi Ayiti. Kounya a, Katie te toujou konn al wè mennaj li, men l pa t janm vle antre l. Widy fè on fason li antre Etazini. M ap pale daprè sa moun di, epi mwen menm pou nou, pou m konkli pou nou, pou nou, pou m ba nou vrè rezon an. Kounya Katie, Widy vin antre nan yon Antiy, de Antiy la l antre Etazini, lè l rive Etazini, Katie marye ansanm avè li, Katie ba l rezidans, men Widy genlè te fache, daprè sa moun yo di, Widy fache paske li pa t janm vle antre l Ayiti, li te Ayiti, madanm ni pa t janm antre l, e kounya kou l degaje l rive Etazini an, pou Katie vin marye ansanm avè l, kounya l panse ke l ta pral ret avè l, ebyen yo fè konprann ke Widy fin pran rezidans lan, lè fini li lase bòt li. Ebyen jodi a mwen vin pale avè nou, mwen vin di nou ke se pa vre ditou, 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 li plis sanble avèk yon buzz. Paske moun YouTube sa yo kwè nan buzz, li plis sanble avèk yon buzz. Poukisa? Dènyeman, si nou te ale sou Instagram li, wè l te di fanatik yo, li pa vle fè yon live kote pou l ap pale oubyen li pa vle fè yon videyo pou l ap pale sa l, sa k pa sa, li prefere pran tan l pou l vin bay vrèman esplikasyon an. Sa se yon bagay ki pwouve ke moun yo pa vrèman kite vre, paske l di imajine nou mwen fè yon live, gad jan sa pase, mwen pa vle pale nenpòt ki fason ankò. Moun sa yo timoun fò m di nou se yon bèl bèl koup, yo gon bèl pitit ansanm ki rele Kaïssa, yon timoun ki fenk fèt timoun, se yon bèl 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 fwaye, yo pa ka kite konsa pou rans timoun. Ann imajine nou, menm si nou fache se vre men yo pa ta pral janm kite konsa. Gen anpil moun ki di sak fè yo pa janm moute live e paske Widy sezi chanèl la, Widy Boston li pa ansanm avèl ankò, li sezi chanèl la. Paske gen moun ki di lè fèt bebe a, moun sa yo, mari a te antre ta, mari a te pot kado, li te fache. Anpil moun ap pale, anpil moun ap di yon bagay. Ebyen mes amours, mwen vin di nou ke se bòz, dènyeman an, Katie lage yon bagay sou Instagram ni, yon videyo kote mwen pote pou nou, kote ke l ap chante ak mari l nan sans ke yo toujou ansanm, sa moun yo vle a, se pa sa. M ap lage videyo a pou ou nan fen videyo a pou ka wè kote ke y ap chante ansanm kote ke l ap pale ke se pa sa. Sa vle di moun yo damou timoun, nou ka wè sa, malgre gen moun ki di oh Katie se yon kòmandan li ye, Katie pa mache sou lòd Rudy, chak moun ap ba yon bagay, gen moun ki di Katie pran Rudy pou timoun. Anpil moun di Katie pran Rudy pou timoun, se Rudy k pou lave veso, se Rudy k pou fè travay. Mes amours, lè nou nan couple, mari a, si fi a ka fè yon bagay tou, daprè mwen mari a lè l gen tan tou li ka fè l tou. Si fi a ka lave veso, pase, twal mouye, tout bagay, mari a tou lè l gen tan l ka fè l tou. Dayè nou pa Ayiti, Pa gen esklav, sa fi a ka fè a, mesye yo tou, yo ka fè l. Li pa sèlman se rete pou l rete ak madanm ni, li plis sanble tou se yon jès damou, jan nou ka di l, li plis sanble se yon jès damou, mes amours. Ebyen, se konsa, mes amours, moun yo pale anpil, anpil fanatik te di ke yo wè li nan yon mall tou pre yo a, gen moun ki di yo wè l nan yon mall, se buzz, moun sa yo toujou nan buzz, m ap dezabòne, m p ap bezwen abòne avè l ankò, chak moun di yon bagay, gen fanatik tou ki di li rete tou pre m nan, mwen te wè l, sa se prèv tou timoun pou moutre nou ke moun yo ka gen yon lòt pwoblèm, men yo pa kite vre. Yo ka toujou gen pwoblèm paske lang ak dan konn mande mòde, tout fwaye mes amours konn gen pwoblèm men kite separasyon jan ke yo vle fè moun konprann nan li pa sa vre timoun paske anpil fanatik pale map gade nan anpil kòmantè kote gen moun kap di ke li rete tou prem nan pa okipe yo kap kipe ah m pral dezabòne anpil moun di yap dezabòne timoun nou ka wè nan video sa se yon video pase mwen mete pou nou la pou nou ka enjoy yo jan moun yo te ye jan moun yo te damou moun yo still toujou renmen gen moun ki di tou Katy vin piti. Gen anpil moun ki di Katy vin piti li pran pretèks se te kap desann li poutan se pwoblèm li genyen. Gen moun ki di siw ka wèl sou Facebook janl vin piti se pwoblèm ke li genyen lap andire nan fwayel ki koz li piti se pa te vrèman ki fè li vin piti jan li piti a. Sa vle di mes amours tout moun ap di yon bagay gen moun ki di ke Widy rete tou pre yo se kay sè Widy, Widy ye Boston li pa se kay sè li li ye Boston li pa ansanm avèk Katy vre mes amours chak moun chak moun di yon bagay mwen menm mwen pote an vrè a pou nou ke moun yo pa kite vre moun yo still toujou ansanm moun yo pa kite vre yo lage video sou Instagram yo lage video pou pwouve ke moun yo yo toujou ansanm mes amours yo toujou ansanm moun yo pa vrèman kite ebyen mes amours se sa mwen te pote pou nou mwen pral moutre nou an video yo te fè ansanm nan kote ke yap chante yap voye pwen non sans yap voye pwen pou yo pwouve ke yo toujou ansanm e sesi li pa m pa kwè li yon ansyen video paske yo fenk lage sou Instagram li pa vrèman yon ansyen video se yon Video resan li ye li pa ansyen video mes amours paske lè li ansyen video ou ka wè sa men video sa yo lage a se yon video resan li ye pou pwouve ke yo toujou ansanm mwen menm sensèman timoun mwen pa ta renmen sa fèt mwen pa ta renmen pou yo separe vre paske koup la vrèman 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 bèl m pa ta renmen vrèman pou yo separe timoun paske Pou w konstwi yon relasyon, kèlkeswa fason l ye a, depi w te gentan gen yon pitit, malgre gen moun ki di, o wi, Widy pa t vle pitit la, se Katy ki fòse pou l ansent paske Widy pa t janm vle fè pitit a Katy. Mes amours, ann sispann, sa e pa vrè ditou, paske lè de moun ansanm, moun yo marye, Ou ka wè gen foto moun yo lè yo te jèn, ou ka wè Widy kontan timoun nan pou moun kanpe ap di ke li pat vle pitit la e Katy ki chache yon fason poul ansent mes amours se fake, se buzz sispann tande sa moun ap di mes amours e tou fanatik ki te di map kouri al dezabòne pa fè sa ou gentan fin abòne a moun nan ou pa ou renmen moun nan pa al dezabòne pou yon bagay ke ou poko konfime ou pa konnen. Ou konprann? Se fi majorite ye. Sa vle di tout sa ka rive nan nenpòt relasyon, yo ka toujou gon separasyon mes amours. Nou pa bezwen vekse pou nou di nap dezabòne pou sa mes amours. Li pa fè sans. Ok mes amours, li pa fè sans. Ebyen mes amours, se konsa, jan mwen di nou an, tout sa moun ap di yo se buzz, timoun se buzz. Lè Bondye ini moun, nou pa ta janm renmen ke moun yo separe, se buzz, pa gen bagay konsa. Jan mwen di nou an, li te lage yon videyo sou Instagram, mwen pral moutre nou jan ke y ap chante ansanm pou wè ke gen lanmou, pa gen afè kite. Se konsa timoun, se konsa, se konsa sa pase, ret swiv pou nou wè videyo a. Babay! Lè m bò kote w kè m fè chè de poul. N ap viv yon lanmou real kite m rete cool. M tèlman adikte yo menm rele m foul. Mikwo kaye ak plim ou se beat m ap foul. Nan ou mwen jwenn kado ke m t ap chèche a. Ki plis pase on dyaman pou jan w klere a. O Bondye sa s on mirak èske l sot nan syèl? O Bondye sa s on mirak èske l sot nan syèl? Lè m bò kote w kè m fè chè de poul. N ap viv yon lanmou real kite m rete cool. M tèlman adikte yo menm rele m foul. Mikwo kaye ak plim ou se beat m ap foul. Nan ou mwen jwenn kado ke m t ap chèche a. Ki plis pase on dyaman pou jan w klere a. O Bondye papa èske nan syèl? O Bondye papa èske se Ou s on kado Bondye kreye. Lanmou nou s on bagay sakrè. Ann kite kè n pale.